Sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen Yo! A ou pa janm wè men? Yo! Dat m ap mande pou m pase m ka wè w. Nou la, nou la, konn ba yo, nèg ap travay, ou konprann, nèg pa tèlman gen tan men. Ann fè ti chita nan. A m p ap chita monchè, m p ap chita. Chita monchè. M p ap chita, m prale, m prale pran bagay la. Kote w prale, kote w prale? M prale pran bagay la monchè. Pou m al depoze w? Non, a ou pa chita. Chita tande men. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, n ap pale tande. M kontan wè w men. Ebyen, ok. Ya. Sa k pase w la? Epa w retounen ankò menn? Ah, m pa anvi ale monchè, m pa anvi ale. Yo! Sa k pase menn? Non, kòmsi mwen poko vle ale menn. M di bon m vin fè yon ti chita avè w ankò monchè, m pa anvi ale. Ou talè m di w chita, m di w prese monchè, w di w vle ale menn. Ou konnen m pa wè w lontan monchè, sa vle di, ou konprann? Sa vle di. Sa k pase menm? W ap gade anwo, w ap gade anba menm. Non, m pa gen anyen non menn, m pa gen anyen monchè. Gen kèk moun ki kenbe w devan, ki ba w kou non menn. Sa k pase? Non, m chita monchè. E m ale, m ale wi. Bon, w vini ou di m. Non monchè, m ale, m ale. M te bezwen konnen si w te chita la ankò. Ou si w ale? Eh, m ale, n ap pale. Ou t ap di? Non monchè. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, bye. Pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. Bòs! Gade yon tenten mesye. Men sa m jwenn atè a pou ou. Atè ki bò? Atè a monchè, atè a! Ki bò? N ap pale. Poukisa? Ah, wè, listen, listen. N ap pale, tande. Yo, vin ba l monchè. Listen, please. Vin ba l menm. M bezwen wè lakay mwen ankò. Vin ba l li menm. Yo, li vin ba l papa. Se gade w li mesye k panse pa konbyen l pran plis mwen nèg Leyogàn. Mwen voye 2 zonbi al pran lanmò, mwen poze w chyen. Epi w te rete malandren. Ou wè sa k t ap rive.